m di la gata men kay la. Se li granmoun nan fè li pou mwen. M p ap ba w manti. Si l gen gou, m p ap ba w manti. Mwen, m santi m renmen l anpil. M renmen l. M renmen l. Men tou, m pa santi m ka al nan relasyon avè l. Dènyèman la, l kenbe m la. M te pase lakay li anvan l te vin anfèmen kay la pou mwen. Bon, ann antre non, ann antre nan chanm nan. Kòman l kenbe w la? Non, kòmsi, e pa kenbe. Kòmsi l ap fòse m pou m antre nan chanm li. E mwen, m pa t vle. Kounye a la, aprè tout depans li fin fè, ban m telefòn, mennen m nan estidyo tout tan. Li pa vle penyen fè yon mwa nan tèt mwen. Fò m met pèmanan, fò zong mwen fèt. Ban m kòb tanzantan. Kounye a la pitit se fanm granmoun nan bezwen e m pa konn sa pou m fè. Fanm li bezwen la wi. Wi, wi, fò m di sa monchè. Se paske l gen efè l ap depanse. Pa gen anyen di paske l ap depanse a pou w lage kò w ba li. Byen ke moun yo kounye a yo mechan, depi moun nan ap depanse, men pa gen yon lwa ki di depi moun nan ap depanse pou w al lage kò w ba li konsa. Fò w tann, se pa kòmsi se pa depanse l ap depanse pou w ka lage kò w ba li aprè sa pou w pa wè l. Fò w tann. Ou gentan di manman w bagay sa yo? M poko di manman m sa, m poko di matant mwen sa. Granmoun nan granmoun nou anpil. Pa ko al nan relasyon ak granmoun nan. Mete maryaj devan. M konnen labib di fò w marye avan w al nan bagay sa yo. Wi, m te gentan di sa. M te di l fò m marye avan. Epi moun nan premye mennaj mwen ankò. M reziye mwen, m pran san m, m tann lè m. Sa l ap fè a pou m fè l. Wi, pale avè l pou l konprann. Men m gentan konnen kote w wè l pran kay sa l mete m ladann nan la, l pral bezwen vin dòmi tout bagay. E m poko konn sa m ap fè. Pa gon lwa k di depi l ba w kay la la pou l dòmi non. Toujou di pou l toujou respekte w, w ap vin ret nan kay la pou l toujou dòmi lakay li. W ap di l jou l deside dòmi la, w ap toujou al dòmi kay matant ou? Mwen m degaje m anba l, ou pa bezwen pè. Byen ok. M byen kontan. Men pa pase granmoun nan nan betiz tou non. A ki sa m pase l nan betiz la? Pa okipe w, ann ale. Gade dat m kanpe m ap tann Jera la, Jera pa janm vini pandan ke m gon pakèt moun ki anba la k ap travay la pou mwen, fò m pase pou m al wè yo. Mwen se sa k fè w wè lè m gen bagay serye m fè, m fè li m fini. Oh Jera. Kòman sa ye la? Ou gate san m monchè. Non ton Kalabwa, se yon bagay m t ap fè. Se yon randevou m te gen avèk bòs Tidjo pou l te vin kote m, pou l te vin pote yon kòb ban mwen, pou m te ka regle menm bagay yo pou li. E sa k fè m te pran tan pou m te rive la. Men omwen ke w konnen m gen yon bagay m ap fè, m gen moun ki nan jaden pou mwen. Omwen, lè w ban m nan kounye a la w t ap prese w pase kote m, aprè w ta pase kote lòt. Non, se yon fot de tan. Ou konnen moun yo sou bagay la yo enterese, yo sou pasyans lan. Wè Ti Djo, Ti Djo pa ka tann kilè pou jou sa rive pou l ale. Monchè, mwen menm, m pa kwè gen nèg ki plis anvi kite peyi sa pase m nan. Ah. Jera. Si w bezwen viv plis tan, se kite peyi sa pou viv plis tan. Jera, m ap di w sa byen. Mwen menm, se wè m wè w atye a, pafwa m tande anba Jera, Jera. M pran yon gwo responsabilite avè w la. Ou wè, m fè kòb la la. M gen 150 mil goud m ap ba ou la. Se gwo sakrifis ke m sot fè pou m jwenn 150 mil goud la. Gen bèf li bay moun gade, m sot pre yo m vann yo. Ton Kana, w ap ban m son bagay. Talè, talè, talè. Tande, tande sa m ap di w la. Sa pa biznis mwen. Se yon bagay w ap fè, se pou ou l ap bon. Ke w te vann tèt ou, ke w te vann bèf ou, ke w te vann tout sa w gen pou vann, ou te vann pitit ou, ou te vann madanm ou, sa se biznis pa w, se ou k pou konnen. Non, monchè. Se ou m ap. Non, non, non. Non, fason w ap pale a la, ou tankou ou pran m tankou yon moun ki pa serye, kòmsi k ap pran kòb ou a. Jiskaprezan, se pa la m ye. Lajan m fè sa nan di. Lè m di w nan di a, nan di. E fò w konnen lajan se esan. Lè w pral pran tout kòb sa pou leve l pou ou ba yon moun, monchè, se yon gwo konfyans ke w fè moun nan. Mwen menm se sa k fè, m ap esplike w tout sa ke m fè pou m fè kòb sa. M te gen de e twa kawo tè anba, gen yon nèg m bay, m bay kenbe. Anwo a. Ton Kalabwa. Nan fon an la. Ton Kalabwa, tande m. Tande m, tande m, tande m. M sot vann 6 kawo de tè pou m ba w 150 mil goud la. Tande, ban m di w. Jera, jan w ap di m devan Sen Nikola, m ap ba w kòb la. Mwen menm se pa kwè m pa kwè nan bagay wa non. Men, fò m di w tou, pandan ke m fè w konfyans sa, gen anpil repèkisyon k ap fèt dèyè koko. Tande, tande, ban m di w yon bagay. Olye pou sa, kòmsi pou n nan pwoblèm, te n bay vag. Mwen menm m bay vag. Kòman w bay vag? Men, w ap ban m yon bagay pou m fè yon bagay pou ou, se chatiman w ap ban m. Wè sa m di w, wè sa m ap fè, wè se yon sèvis m ap rann ou, ou pa peye m pou sa. Paske, m leve nan men nou nan zòn nan. Sa vle di si m te malfektè, m pa t ap grandi pou m rive nan, m pa t ap grandi pou m rive nan nivo sa. Ou t ap mouri, ou t ap mouri. Sa vle di, m ka toujou rann nou yon sèvis. Men se peye ou t ap sipoze peye m pou m fè sa pou ou. Ou pa retire 25 goud sou tab la la pou mwen? Non, m t ap mande w li, manman. Ah, se pa ou menm ki retire 25 goud la? Non. Ebyen oke. M deja konnen w p ap manyen afè m, demen w ap manyen afè m. On sèl 25 goud m mete la. Dayè manje m toufe, 25 goud la m al achte ji l ye. Li fè chalè pou m desann chalè a sou mwen. Men m mete 25 goud la la, m ap chèche l m pa wè l. M chache byen, M deja konnen ou p ap manyen afè m, demen w ap manyen afè m. Men m pa wè 25 goud la. Sa k di w Dema pa pran l, manman? Ki bagay sa? M di w Dema p ap manyen afè m, w ap di m sa k di Dema p ap pran l? Tizou, atò nou kite bannann sa deyò la? Non, kite l pran solèy la. Bagay 25 goud k ap regle la kounya la. Bagay 25 goud m pèdi la, li menm k ap regle la. Ou konnen si masòk la pran solèy, li p ap bon. Non, m tande wi. Lè yo fèk koupe yo pou. Afè 25 goud k ap regle la wi, m wè nou pran lòt pawòl. M konnen Dema p ap manyen afè m, Tizou p ap manyen afè m. 25 goud la m bezwen ki pou moute tè la a wi. M pale nou. Dat m ap chèche la, e pa dat m ap chèche anndan la non, ebyen 25 goud la, kisa l ye? E peng li ye? E gwi li ye si l tonbe atè a m pa p wè l? Oh! Enben, bon Milena, jan w ap pale a, Dema, si w di Dema pa pran l, Tizou pa pran l. Ti Chèlbè, timoun, li pa konn afè kòb. Jan w ap pale a, tankou e mwen k pran kòb ou a. Ah, m pa bezwen konnen non, m pa bezwen konnen. M pèdi 25 goud mwen la, m deja konnen Tizou p ap manyen afè m, Dema p ap manyen afè m. Fè 25 goud la monte tè pou mwen anndan kay la la, tanpri silvouplè. Tanpri wi, tanpri. Bon Milena, bon si e mwen k la, mwen menm, Ti Chèlbè, Ti Chèlbè pa ka nan manyen afè moun. Dema avèk Tizou. E ou menm ki la, ou di w pa retire l, Dema pa retire l, Tizou pa retire l, Ti Chèlbè pa retire l. Kiyès ki retire kòb sa a la? M pa konnen kisa w ap vin di m la a non. Kisa w ap vin rakonte m la a? M pèdi kòb mwen m ap pale pou li kounye a w ap vin fè m lalo, w ap vin pase m lòd, w ap vin di m sesi, w ap vin di m E pa lòd m ap pase w. Kounye a si yon moun pase la l ap tande. Y a konprann ke Chèlbè vòlè kòb mwen. Ebyen m pèdi m pa ka pale? Apa w anpeche m pale? M pèdi m pa ka pale? Ou menm si w ta mete yon bagay anndan la kounye a la menm nan, li pèdi w pa t ap ouvè djòl ou pale? Pa fè m bagay konsa. M pèdi kòb mwen w ap vin di m pa pale. Kòman? Fè kòb mwen moute tè ban mwen la. Ebyen li pa pran kòb la manman. M pa bezwen konn sa w ap vin di m nan la ou menm nan. Bon ebyen manmi Lina bon m ap ba ou. Ebyen se pa mal pou ban mwen wi. M ap ba ou. M pral soti deyò m pral chèche l m pral pote l ba ou. Bon w pa pran kòb la. M pa pran l men manman si manman panse mwen k retire l. Manman manman kòmanse frekan anpil wi. E pa kite manman tande bagay sa pa yon swa manman tande. Non men jan manman ap di a si Dema pa pran l. Ti Chèlbè pa ka pran l, ou pa pran l. Li pa retire l. Non, mwen m pa chèche poud ba li. M pa chèche poud ba li. Manman w panse kòmsi depi yon moun, moun nan p ap travay, moun nan ka fè nenpòt tenten. Se pa sa, depi w pa pran kòb la e poze. Lòt moun nan pa pale ba li. E fò m retire ti Chèlbè la wi. Wè sa, sa se 50 000 goud. Antou, m ba w 150 000 goud. Ok, Jera? Pa gen pwoblèm. E, talè, talè, talè. Sa wè, sa se papye ki gen tout enfòmasyon yo pou fè swap lan. Lè m al siyen an. Non, ban m di w, m ap tou fè w siyen. M ap tou fè w fè anprent lan, paske m ka fè sa. Jera, Jera, e pa pito pandan w ap fè l la pou mwen, m ta al kanpe la kote kòk yo ye a, m ta fè l Non, foto sa yo se ou menm sèlman. Non, non, mwen menm m te vle pou ou blan wè m gen kòk, m gen kochon la, m gen yon pakèt kabrit. Sa pa enpòtan pou blan. Ah, bon, ok. Ya. E fi pou ki enpòtan pou blan. Ok. Enben, ok. Pè Kalabwa, pa gen pwoblèm. Enben, Jera, m ap tann, an nou konte sou ou, wi. Non, m pral voye ba yo ale la, epi y ap rele m, epi m ap ba w repons. Enben, ok, gason. Gason, m konte sou ou, wi. Wa, fè m konfyans. Enben, ok, ok. Ok. Anfòm. Aje. M pral wè, mwen pral parèt la anfas blan, k ap di, Ayisyen! M ap di, yes, blan. Chat. Bon sòsyè. Ban mwen li. Ban mwen li. Lè m vini pou m ap mache pou m di, lèpisan. Se pa sèlman Ayiti m grandon, m rive, m jwenn blan k ap di m ayisyen, m ap di yes, blan. Ha, mesye, kilè jou sa va rive pou mwen kite peyi sa? Monchè, bòs Madoul, m fèk jwenn kòb la la. Di m sa pou m fè, di m sa pou m fè. Di m sa pou m fè. E, enben oke, oke bòs Madoul. Oke, oke. Kounya la, anba nè kò a, m fin plante sa la. Kounya m rete anba nè kò a la pou m ka fini. Si m te jwenn yon moun la. Erickson! Vandredi si Dye vle. Oh, se pou di. Oh, sa k pase la, papa? E pa nou la. Mesi. Monchè, m t ap plante de pye piman la. Ok. Kounya m fin plante bò sa la. M rete anba nè kò a la pou m ale, pou m plante. Ou konn tè anba nè kò a plis. Epi piman sa la fin leve nan plat bòl la la. Kounya m te bezwen yon moun pou al ede mwen. M pa konnen kisa w ap fè vandredi si Dye vle w ta ban m yon kout men. Monchè, m pa gen pwoblèm non, men. M te vin kote w la, yo papa. Ou pa di m anyen non, w ap ede m vandredi a. Paske m gen yon soti pou m fè samdi si Dye vle. Samdi si Dye vle, m gen Michou k voye rele m la pou m al fè yon ti chita pale ansanm avèk yon moun pou li. A l gen yon rankont. Nou gen yon rankont ke m ta dwe fè ansanm avèk yon moun ke l voye envite nou. Nou oblije al fè sa. Ou konnen, Lèmisan, travay ou se travay pa m. Ou pa bezwen gen pwoblèm. Ebyen, m konte sou ou vandredi si Dye vle w ap vin ede m. Wi, monchè. Vini, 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 vini. Paske mwen menm m bezwen w la pou m ka di w yon bagay la. Ebyen, dakò. Pa gen pwoblèm. Ann pran yon ti frechè la. Ay, bokit sa e ladann piman te ye. M fin plante anba la. Tizou! Wi manman. Men manje nèg ou anndan tande. Men mete sou tab la. Bay moun nan ap pale anpil wi. Manzè frekan menn. Ap pale anpil, ap di konsa, oh, m pran kòb. Yon ti kaka monnen men nou 15 dola, 5 dola pou moun ap pale anpil pou li. Oh, cheri, ou jwenn 5 dola a? Non, pa menm t al tcheke m pa jwenn li. Sa w ap pale a, m konnen 5 dola ou jwenn wi. M pa menm t al tcheke m pa jwenn li. Misye di m pou m tcheke l talè. M ap bay manzè 5 dola. Manzè panse mwen k pran kòb la, m ap ba li. E ou menm, bon ki ou fè kite fout ti chèlbè deyò konsa? Ah, bliye m bliye. Oh, ou menm. Oh. W ap manje kounye a? Ban mwen non. Pou 5 dola. Ou mèt vin avèl pou mwen Tizou. Tizou, kot vyann ki gen nan manje sa la? Oh! Pa kite manman m tande sa w ap di a tande. Enben, Tizou, pa ban m manje, pa ban m manje isi ankò. Pa ban m manje isi ankò. Manje san vyann, pa ban m manje isi ankò. Manje bagay la sèlman pa menm genyen menm. Ou konnen m tèlman renmen Tizou, m retounen fè menm erè a ankò. Paske sa w te di m yo vrèman, yo vrèman bon. Monchè, ou pa konnen m parèt lòt bò avèk yon ti kochon. M pote bay Tizou. Kounye a, a, moun yo fè m malonèt. Kòman ou pote yon ti kochon? Li te mande w achte yon kochon? Non, sa vle di m te vle bay ti pitit la yon kado. Kòman sa, Seboudi? Ou genlè manke konprann. An e sa k fè w vin la ou di m ou fè erè a? Monchè sanble se pou sa ou p ap janm ka byen ansanm avè m. Paske etanke jèn ki leve nan men m la, etanke timoun ki leve nan men m, M pa kwè jodi a w te ka ap chita ap fè erè, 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 tout vire tounen. Ou fè yon bagay m pale w deja. Yon moun pa janm fòse yon santiman ki pa ka mache pou pèmèt ke l mache. Osito ke w wè moun nan pa renmen w, li pa renmen w nèt, pa gen anyen ki ka fè l renmen w. Ba li byen, ba li tout sòt de bagay, li p ap janm renmen w, li p ap janm renmen w. Pou yon moun renmen yon moun, se santiman, se mwen menm, se ou menm ki pou pèmèt ke nou relye nou. Ou pa ka di m jodi a, Tizou fin fè sa l fin fè a la, epi pou ta di m ou leve yon kochon pou pote ba li, pou di m w ap fè l kado pou pitit. Li pa fè sans, se pou di. Lanmou m pa ka toufe konsa. Lanmou? Lanmou konn travèse yon sèl moun? M konnen fò lanmou an travèse m pou l travèse yon lòt. Se kochon ou santi pou te ba li an, sa se ki ka fè l renmen w, sa pa ka fè l renmen w. Antouka, se pou di, sa w ap fè a la, li p ap janm bon pou ou. Kote bagay la la menm? Moun nan de grenn diri l ap ba w, li ba ou san vyann. Li met yon ti kat bagay tankou yon pwen, li mete sou manje ba ou. De grenn diri. De grenn diri moun nan ap ba w, fò l pa. Mwen menm, bò isi a. Sa k pase moun nan pa ta ka mete, ka mete yon bon ti vyann nan bagay la bay moun. Manje pou m pa manje bò isi a. Kou m kòmanse pa manje bò isi a, y ap vin konprann reyalite m ap viv la. Ebyen, Chèlbè, li t ap byen bon wi. Li t ap fè m byen e li t ap fè Dema byen anpil. Non, e pa de bò isi a m ap pale non. Wi, m tande. M tande tout sa w di yo. E deyò la m te kanpe. Ou pa t konn si m te kanpe deyò la. E pa de bò isi a m ap Si w pa ka manje bò isi a, manje ta manyen dòmi sou tab la. Epi Tizou, wè m sòti la, lè m antre pou m jwenn 25 goud la sou tab la. Sa sèlman m te ka. Non, pa bezwen pè pou 25 goud la non. M ap vin avè l wi. Pa bezwen pè pou li non. An w ap pale pou bay pou vyann. Vyann nan mwen k pran ti kal ladan l, Chèlbè. Sa w gen o? M pa t soupe la. Ou menm ou k fè manman m ap pale konsa. Ou kòmanse nève m la wi. Tizou m ka kite bò isi a sou kont ou wi. On ti vyann ou chita la w ap pale. M ka kite isi a sou kont ou wi Tizou. E pa jodi a la m di w vandredi si Dye vle pou w vin ede m pou m ka fè yon piwèt pi rapid samdi si Dye vle pou m al nan yon rankont pou li. Ou wè timoun k ap fè bon bon timoun nan depi l fèt se granmoun li mete nan afè l. Èske w te wè ti matmwazèl Lina a te mete granmoun nan afè l? Ou kwè se pou kont li lannik tonbe bwip epi w tande pitit. Ou menm se pou fè menm jan an tou, si w gen yon moun, ou chèche mwayen ou chèche mwayen ou aranje w ansanm avèk yon moun ou santi k ka renmen w, epi kounye a w a fè wout ansanm avèk li. Men w pa ka di m kounye a la ou pral nan koze afè afè Tizou ankò. Monchè, e Lèmisan, m pa t janm tande w. Tout sa w te konn di m yo, m te pran yo pase anba pye m. Pou le moman aktyèl la, m wè tout sa ou te konn di m yo, yo te reyalite. Vrèman, kounye a la, m pa nan bagay sa ankò, m lave men m. Sè ke si m te koute w, jounen jodi a la, m pa t ap pran wont sa m pran la. Se pa mwen menm mwen chwazi viv pou kont mwen, ki pwoblèm m genyen? M ap travay, m gen mwayen pou m travay, m ap travay. Sa m deside vle la wè pa wè, mwen lavil. E m panse ti pitit sa, jan w wè l te kòmanse a depi avan l ale m ba li konsèy e l tande m. E men l ap fè yon bagay la etanke mwen menm mwen pa papa l. Mwen senp yon moun ki nan lokalite a lontan, ti pitit la respekte m. Epi l chwazi pou mwen kòm yon moun ki responsab li. Si m pa t responsab li pa t ap voye envite m, manman l, mwen menm pou l ta di m l ap foure m nan afè l. Antouka se pou di, pran tèt ou. Monchè, m byen kontan ke ou retounen pale avèk mwen pou yon dezyèm fwa ankò. Pa gen pwoblèm, erè sa p ap pwodui ankò ke m bay vag. Mèsi anpil. Enben, pa gen pwoblèm non. Mwen m ap antre lakay la la m wè sa m ka jwenn paske depi maten m nan jaden, m poko pran anyen. Dakò frè m. Lè a chita la tout vire tounen. On moun pa renmen w, w ap fè sakrifis pou di m w ap pran kochon, e pa achte l te mande w achte kochon, kounye a w ap pran yon kochon pote ba yon timoun o ou fè l kado. Bagay sa pa ka. Swa ki dam vini a. M frape, m frape, m frape, ou pa ouvri. Kòman ou pa al dòmi la? Cheri, m pa ka dòmi anndan kay la pou kont mwen. Kòman pou m dòmi la? Se sa m t ap di w la wi. M di w ebyen m pa gen pwoblèm. M fin fè tout depans sa yo m fin fè la. Mwen ap di w la pou m jwe gwo bidin kay sa pou w men byen pou ou. Mwen ap di w la pou w jwenn mwen antre dòmi pou kont li, ou toujou ap stil dòmi kay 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 moun lòt bò. E pa posib sey. Hein? M pa dòmi la pou m dòmi sey. Kòman pou dòmi an? Men non bebe, se bon ou pa ka ret dòmi pou kont ou sey. Mwen dòmi avè w? M pa di a bebe se. M pa di ke valè chanm kay la gen, m ap dòmi nan yon chanm, w ap dòmi nan yon chanm bebe. Humm. Men cheri nou pa plase, m te di w sa deja, pou m viv nan kay avè w fò nou marye. M pa di sa bebe. Ah kounya bebe m ap depanse twòp pou ou ya bebe. M depanse twòp pou pou m peye lekòl, pou m ba w manzè, pou m lwe tout kay sa pou ou, jiskaprezan bebe menm yon ti goute ou pa ka ban m bebe. Humm. Ou santi w depanse twòp pou mwen, w ap pran tout sa w te ban mwen yo? M pa di sa menm bebe. Bon ou kòmanse pale lèd avè m. Men non bebe, ban m di w sa bebe, ban m di w sa bebe. Tanpri sè, ban m yon ti goute non se pa gen moun la sè. Yon ti goute kisa m ap ba w la? Ah si, li twò Yon ti goute kisa? Ok bebe. M ap leve pou m ale wi. Gade non bebe, bebe m di w bebe, wè, imajine non bebe, e m al nan chanm nan pou wè bagay bebe. M al nan chanm nan, se chanm nan m te vin netwaye. Ah men se sa m ap di w la bebe. Bègòm menm. Kounya n ap fè ti manje a la pou nou manje, li pati. Bègòm! Kounya la kawòt la mache pou yon bèl kawòt. Men kawòt la gen yon tou la. Machann nan fè m wè l kenbe kawòt la kote tou a ye a wi. Mwen m pa renmen achte tenten menm nan mache menm menm. Wouyy! Bègòm menm menm se anndan kay ou rete. Kounya la mwen m nan solèy la m ap regle yon bagay manje se mwen k nan diri a. Wouy, timoun nan pa konn pwoblèm ou. E pa pita ou pral moulen? Pita mwen pral moulen, si m gentan fini, si m pa gentan fini, si manje a pa gentan kwit bonè demen, m ap moulen, n ap repran yon lòt solèy. Men isi la pran lòt solèy, nou e pa mwen k ap mete l deyò fwa sa a non. Sa w rakonte la bègòm? Lè nou jwenn nou menm nou toujou stipid. Tout jounen n ap fè esperans. Epi pran bagay pou nou ta pile epi ou menm ou pa la pou fè anyen pou mwen. Jodi a m wè kwis poul sa yo piti. Kwis poul, sa w konnen pitit. Men sa yo e bon kwis sa. Kwis poul menm la. Ou pa kòman nou wè se pa E sa sanble kwis poul kreyòl. Wi, sa kreyòl yo pi piti wi. Sa kreyòl yo pi piti. Wi. M te janm grangou la bègòm. Kounya la m al kwit poul kreyòl la. L ko ap kwit. Lè dlo fè a kwit la wi. Ti seyim nan, mon amour, m ap met ajenou nan pye sey, silvouplè, gade valè depans m fè non bebe. Ban m yon ti goute non souple bebe. Sa vle di tout depans ou ta fè yo la, se pou e pwofite ou te bezwen pwofite m? Ki fè w ta fè depans yo? Bebe, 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 gade banm bebe, si m ta pwofite w mon amour, m pa ta fè tout sakrifis sa yo pou ou bebe. Ou ta fè tout sakrifis pou mwen? Bon bebe, bon bebe, bebe, kòm ou te ban m on dèle, Tanpri sey, fè manmi vini non. Hein, fè l vini non bebe. Menm ke manman m vini, m di w sa deja, mwen menm yo p ap leve m nan lib. Tande. Se timoun legliz mwen ye, w ap tann mwen pou m marye, pou nou antre nan relasyon. Ah bebe, se pa nou se ti bebe. Bebe, oh Letènèl. Oh. Oh, my bébé! Bébé, bébé, bébé! Cheri, pa fè sa non, bébé. Cheri! Nan mache a, wi, nan mache a, lwa soti. Men pitit, ou pa kontan moun vin lakay ou? Lè moun vin lakay ou, se yon benediksyon. Yo te konn vin lontan, yo te konn vin lontan. An, men lè a potko rive. Respè, wi, oh, kòmè Lina. Wi, kòman w ye la? Oh, kòmè m nan, papa. Gade bèl pwovizyon nan, papa. Gade bèl mache. Ou konnen, m t al nan mache a la, pitit. Kounye a la, m mache, bagay yo tèlman chè. Hey! Tèlman chè. Moun yo pa wont yo mande w 25 goud pou ti grenn kawòt sa, wi. Ou konnen tout bagay chè nan mache. Tout bagay chè, wi, men tomat, grenn tomat sa yo, 15 pyès, wi, m peye yo, m sezi, wi. Ebyen, tout vyann sa yo, mwen menm avèk bègòm la, nou pase la. Sa w konnen, lè w, menm si nou pa anpil la, ou pa ka fè manje jis. Lè w fè manje, fòk ou bay moun. Se enpòtan, wi. E sa k fè bègòm gra yon sèl kou a, wi. Ah, ah! Bègòm la, mwen menm m pa manje prèske. Se bè, depi w wè m kon manje. Li manje kras chodyè sòs. Li manje kras chodyè pwa. Ah, bègòm sa tèt chaje. Wi, makomè, oh. Kòman Tizou ye a pitit la? Tizou la. Degoutan. Epi talè la, epi talè m ta pral wè nou wi. Epi si w wè sa la, afè m pa bon wi ki mete m deyò la. Adye! Tèt chaje. Enben bagay yo pa bon menm non. Sa w kwè k pase la? On 100 goud wi m bezwen prete nan men w la. Paske m wè Tizou a jan l ap fè a la sanble se grangou l grangou. M pa gen kòb lakay la, epi m te vin chèche 100 goud prete nan men w, la degaje li a 100 goud la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, enben vini non. E, e, bègòm si veye sa, m konnen w a leve. Bèl manje, ou pral fè la kòmè bègòm. Wi, bègòm sa isi a, li di m konsa ou l ap manje diri blanch. Se pa de pwente non li pa pwente l. Tèt chaje. Se pa de pwente l pa pwente l. Chak jounen li vin nan bouda matant mwen. Chak jounen. Chak jounen li vin nan bouda matant mwen. Lontan jan li te konn ap joure matant mwen moun mal. Kounye a ou wè, ou wè, ou wè bagay yo pa menm, bagay yo pa menm. Kounye a se te lontan la, menm devan pòt matant mwen li pa konn vini. Tout jounen l ap kritike matant mwen. Men ou panse bagay yo t ap ret konsa? E kounye a vin dèyè 100 goud mwen matant mwen, m pa ta fout ba ou sa. M pa ta ba ou sa. Fèmen pòt nou, fèmen pòt, fèmen pòt, fèmen pòt, fèmen pòt, fèmen bay moun yo ankò. M pa ka wè w pase, bebe, men non bebe. Men mwen menm yon sèl bagay m ap di w. Wi cheri. E pou tan mwen pou lè manman m vini. Bebe, manmi m vini bebe. Sa se dènye fwa m ap di w li. Di manmi vini non. Manman m vini m ap reziye mwen. Wi. Animal nan mal, li nan mal la nèt. Pa dakò animal nan mal bebe. Kòman w pa dakò l la? Di manmi vini non. Li vin maten, m ap reziye m ap fè sa nan aprèmidi. Nan aprèmidi? Wi bebe, ou te di sa bebe. Di bouch li non. Di vin pita non cheri. Gade, fèmen pòt yo pou mwen. Wi ok. Di manmi vin pita non cheri. Fèmen pòt chanm nan, fèmen pòt. Wi cheri. Di manmi vin pita non. Pita pou demen tout. Kòman w prese konsa? E pa mwen k di w m ap fè yon bagay? Fè l vini bebe, fè l vini cheri. M ap tann li anpil. Fè rapid m ap tann ou fèmen pòt la. Ok bebe, ok. Sa pou baby te gentan di m dat sa. Si baby di m sa. Si manmi te ka vin pita la. Kòmè Lina. Bay prete 100 goud la, m pa ka prete w 100 goud. E vre makomè non? M pa ka prete w 100 goud. Men 100 goud la, men 100 goud m fè w kado. Epi, men 2500 goud sa m prete w pou bay ti Zoudou vire men l. Paske depi w wè li gen pitit lan la tout jounen l ap bezwen bagay pou l achte bay ti pitit la. Fò l vire men l, fò l gon bagay l ap fè. Mèsi, mèsi, mèsi anpil kòmè m nan, mèsi. Wi. Mèsi. Wouch, kòmè m nan. Mèsi anpil, tande. Mèsi anpil. Wi, ou pa bezwen enkyete w. Bondye, Bondye, Bondye ap beni w plis, m ap priye pou ou. Wi, Bondye konn tout bagay. Wi, m ap priye pou ou, tande. Ebyen, ok, kòmè Lina. Sa m di w la, e sa pou w fè, wi. Wi. Fè voye jenn fanm nan lari a pou l al degaje l. Paske l pa ka chita la konsa la, l p ap bon non. Wi, m ap priye Bondye pou ou plis. Wi, sa fè mwen pa janm rayi moun ki genyen, moun ki posede. Wè si m te rayi moun ki te genyen la, m pa t ap ka viv. Oh, mèsi, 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 gras Bondye. Gras Bondye, wi, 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 levanjil m ye. Depi kilè? Depi kilè? Depi jodi a. Pa fè kòm m ap di la. Mwen ap louwe Bondye, l ap louwe Bondye. Pitit, Bondye tèlman bon, fò louwe non l wi. Bondye fè yon gwo bagay pou mwen jodi a la. Fò louwe non Bondye wi. Yon gras li fè pou mwen, tande. Ok, mèsi, tande, kòmè. Enben, ok, kòmè Lina. Wi, mèsi, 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 mèsi. Hey, li gentan levanjil. Mèsi o. Ala levanjil fasil. M bezwen konnen ki kote garaj Chibal la ye la, paske li menm m ap chache la, m poko konn ki kote l ye, m ta renmen konn ki kote l ye. Èske w ka eksplike m? Garaj Chibal, garaj Chibal. An, ou gèlè devan la. Depi manmi pare, depi manmi pare, m fin pale a manmi nan m chita. M ap bay pou li. M ap 2, m ap 3, m ka rive sou 5, mwen 5. Ay! Ay, ay, ay. Ok. Bebe! Bebe! Ti seri! Nan zòn nou abite? Wi, nan zòn nou abite, wi. Bebe, seri! Oh, bebe! Bebe, sa m nan bebe a, kisa w pale la bebe? M pa di w pa di kach non. Zanmi, zanmi, kote ti sa m ki ye la? Bebe, pa bebe, bebe, sa w fè m la bebe? Sa w fè m la se? Sa w fè m konsa bebe? Bebe, poukisa ou kanpe ap pale avèk gason an bebe? Sa w gen la? Cheri, m pa vle sa bebe. M pa vle l bebe cheri. Non cheri. Sa w gen la m mande w? M pa vle jèn gason ap pale avè w bebe. M jalou, m jalou. Kiyès ki pou pale avè m? Pou jèn gason ap pale avè m? Ya bebe pou mwa bebe. Bebe m la pou mwa. Pa fè m bagay sa tande. Poukisa bebe? Pa fè m li. Non, oh, bebe, m pa dwe. Ou wè m kanpe ap pale yon moun ou pa konn sa moun nan ap di. M pa vle sa bebe. Non bebe, m pa vle sa. M pa renmen sa bebe. Vin ale non cheri, vin bebe cheri. Cheri, pou mwen mwen sa di ou pa pale avèk gason ankò bebe. Ou pa eskize w pou sa w fè a? Ah bebe, cheri, m di w se vle m pa vle bebe. Di Sa vle di sa w fè a ou byen fè l, m ap pale yon moun, ou pa menm konn sa m ap di, w ap fè grimas. Men cheri, men eskize m bebe, eskize m bebe, tande. M renmen w bebe. M pa ka negosye w pou nenpòt moun bebe. Bebe. Ann ale non. Oubyen, yon tan chalè sa l te konn fè w? Oubyen sa l te konn fè w? Depi ou wè ou jwenn posiblite pou bay moun, se bay moun. Fè byen toutotan ou ka fè byen. Paske Bondye pa beni w pou sa. Kounya la, li gentan levanjil poutèt sa la. Mesye o! Dakò, dakò, chita non, depi si. Sa sa nan koze granmoun w ap antre nan. Chita! Di l ap m di w wi. Alon levanjil m pa pè. Bon, sa k ap pran epi sou te pide pou mwen bò. Bon, jwè sa k ap seve afè granmoun. Ey, ban m 25 goud. W ap ban m ni demen, epi sa la, ou sot bay pil lajan. W ap ban m ni demen. An yon chan, an mi. M konn lè misye voye yon kòb. Lè misye voye yon kòb, e pou kay la yo ye li. Men bègòm, se prete m prete l kòb la, e pa kado m fè l kado. Bay, jan m sa yo dwe di sa, y ap ba w wi. Oh oh. Y ap ba w wi. Epi Bondye di sa w bay a men goch. Men dwat pa bezwen konnen. Men dwat pa bezwen konnen. Sa w pale la. Y ap ba w li la, y ap ba w li la. L ap ban mwen. Li nan pa moun pou sa, l ap ban mwen. Hey, y ap ba w li ben. Lè w malere, sa pa vle di w vòlè pou sa. Y ap ba w li ben. L ap ban mwen. Y ap ba w li ben. E menm si ou gade pou wè, chak lè l dakò byen pou wè, chak lè l ap ba w bouden, chak lè l ap ba w bouden, l ap vire w. Epi tou bègòm. Lè w di l p ap peye m, menm si l ta pran kòb la l pa ban mwen. M pa ka pòv pou sa non, Bondye ap beni m wi, Bondye ap fè m toujou gen pou m prete moun. Ou pa bezwen regrèt sa. Lè ou wè w gen yon bagay yon moun pran li prete l li pa remèt ou l, ou pa bezwen regrèt Bondye ap ba ou plis. Ou tande? Prete m 25 goud, prete m 25 goud. M ap prete w li demen. Emisyon an se jan w tande m esplike w tout bagay la. Misye li vini m konte 150 000 goud ba li avèk papye a m ba li gen tout enfòmasyon yo. Li fè anprent pou mwen, misye fè foto paspò a pou mwen. Semèn k ap parèt la la ou gen dwa pa wè m la. M prale mwen menm. Kisa w di ou fè a, Kalabwa? M bay misye 150 000 goud la avèk papye m ke gen tout enfòmasyon m nèt. M pa kwè w t ap janm arive fè yon choz parèy, Kalabwa. Pou ta di, ou gen 150 000 goud, ou leve l bay Jera yon sèl kou, pou yon afè rakèt. Lè misye se devan misye te parèt la, li te esplike tout bagay, ou te la, ou te tande. Ok, kounye a ou leve 150 000 goud ba li. Enben fò m ba ay koko. Wi, ou fin lonje 150 000 goud ba li. Pou l fè kisa? Pou l pote bay yon moun pou ou? Wi, wi, pou l pote bay. Pou pran 150 000 goud lonje bay Jera, pou l pote bay yon moun, sanzavwa ke ou pa akonpanye l pou ale pou wè moun nan, ou sèlman nik lonje kòb ba li epi pou l al regle tout bagay? Hein? Kisa l fè? Ki kote w siyen? Kote bout papye l ba ou kòm resi? Kisa l ba ou? Non pa papye m siyen, sa m pral di se pou paspò a wi. Hein, kot resi ou ki moutre ke w te ba li kòb la? Devan ki moun ou ba li kòb la? Te gen temwen la? Non monchè, mwen menm avè l wi. Kalabwa ban m tou di w sa. De, menm si se yon bagay w ap regle a de ansanm avèk yon moun, depi l depase 1000 goud, nòmalman fò moun nan ba w yon resi. E m di plis, m di 1000 goud, men nòmalman e 500 goud li ta dwe ye. Depi w bay moun nan 500 goud, moun nan dwe ba w yon resi, nòmalman ki moutre ke ou livre l 500 goud. E si w pa ka gen yon resi, nòmalman w dwe ba l kòb sa a de an prezans yon lòt moun. Lè sa a, li p ap ka diskite ke ou pa t fè afè ansanm avèk li. Pou w lonje 150 000 goud bay yon moun pou l al regle yon bagay pou ou, si pa egzanp li tonbe l mouri jodi a la, kiyès ki pral remèt ou kòb sa a? Kiyès k ap konnen w te ba li yon kòb pou yo remèt ou l? Si omwen l te prezante w moun nan, menm si li menm li pa ta la, kounye a w a rive kote moun nan ansanm avèk yon lòt moun ki te temwen lè w t ap bay kòb la. Men pa janm gen yon moun ki te la, l pa konn anyen menm lè fin w al livre 150 000 goud Kalabwa. Ou vann bèf, ou vann kochon, ou vann tè, ou vann di, ou vann tout bagay nèt. Kounye a nèg sa annik pran kòb li, l vire oubyen l ta tonbe l mouri, ou pa konnen sa w pral fè. Epi kounye a w lage nan van an la. Sa pou m fè la, se pa. Enben Kalabwa sa pou fè, se rejwenn pou rejwenn ansanm avèk Jera nòmalman pou l di w pou l di w l ap mennen w kote moun nan. Ou ka ba l tout kòb sa a konsa, lè misye. Padon, mesye, gade eta Kalabwa, mesye. Gad Kalabwa. Tout lajounen m ap domine. Tout lannwit mwen pa janm dòmi. Dema? Hein? Manman m poko vini? Ya, li pako vini non. Vin pale w, vini, vin pale w. M gon bagay pou m te di w depi avan. Vini oh! Enben m pa kanpe. Ou pa ka di sa w ap di a. Wi. Ou pa janm di mwen. Èske tout bon vre Chèlbè manje manje a Dema? Wi! Mouche w la pa manje manje a. Talè w ap vin ouvè, ouvè. Li manje l, li manje l, li manje l, li manje l, li retounen manje l ankò. Men kòman. Kijan w fè ba li l ou menm? Kijan w fè ba li l? Woy! Woy! An? Pou valè mannigèt Chèlbè genyen mwen ki ta pral. E vre? Men kòman, men kòman. Ya mwen avèk Bègòm ki ap vin a manje a lakay la, kounye a la, m tou akonpanye Bègòm pou vin a manje a. Nan li menm li di konsa li sot nan jaden, li pa manje depi maten, ba l pran 2 kiyè. M konnen l manje manje a, li tou vin a veso a. Dema ba sa e maledve li, yo pa ka ba w manje pou l bay granmoun li mande w ba li. Ou wè pa moun nan ka ale? Ebyen, li pa gen dwa tou? Se pou manman m li ye, e sa k fè l manje l la. E, Tizou, Tizou, sa m ap di w la serye. Chèlbè visye wi. Pa site non ti gason an nan bouch ou. Sa k gen la a w ap di pou l pa site non Chèlbè a? Kisa Chèlbè sa ye l pa ka site non Chèlbè a? Wi, bay manje a wi, m di bay manje Chèlbè manje a, li vin mande. Kòman ou di pou l pa site non Chèlbè nan bouch li a? Sa bouch li genyen? Manman kite sa. Bon Chèlbè w la bon konsa l pa ka site non Chèlbè? Sa k fè sa? Mwen mouche w la visye. Alon Chèlbè papa. Ou pa konsyan Chèlbè te manje manje a vre? Ebyen, oh, m pi bon ke li wi. Timoun mwen ye, li menm granmoun ye. Li gentan gen pitit wi. Anben tout tan w granmoun, w ap granmoun tou visye a tou. Ay, m ap gentan korije. Mwen m ap gentan korije. Kòman sou la w ap joure a la? M pa joure l non, e pa li m ap pale avè l manman. E pa fòt ou non, ou konnen m gen kèk jou m pa frape tèt ou. E tèt ou m pa frape. M wè w vin pouse yon sèl pouse. Apa m pral ba ou travay pou fè. M pral ba ou travay pou fè wi. Oh, enben manman. Ou voye l nan jaden matant? M pral ba li travay pou l fè. Ou voye l nan jaden? E travay li pa gen pou l fè ki fè l ap pouse kò l la. Travay li pa gen pou l fè, m pral ba li travay pou l fè. Li gon timoun tou lèd la, li gon timoun tou lèd la, li pa menm ka pran swen l. Dema ou pale twòp. Ann kite sa manman. Sa matant Zòbò. Li pa pli mal. Lè m rive lòt bò a, sa m wè m pa ka pale. E sa k fè yo toujou di w nan lavi, pa inyore moun, pa minimize moun. Moun ou wè w ap inyore a, demen si Dye vle, se li menm k ap pase sou tèt ou. M rive kay Zòbòt m wè bòl vyann, se si, se lòt bò, pil pwa. Oh, Zòbòt ap netwaye, oh, oh. Zòbòt ap netwaye pil vyann pou l al fè manje, m sezi. Oh, oh, se pa ti koze. Zòbòt ou te konnen an, se pa li k la. Eh, machann, ban m pèmisyon pou m ka al ret bò kot bègòm nan. Mè wi. Kisa? Epi w ap joure Chèlbè visye. Ebyen, e pa pou manje a non. Kite sa, kite sa pou mwen, tanpri. Kite sa, wi. Pou sa m di a, m pa konn al lakay li. Kite sa, oke? Mwen menm e dè manje w ap kouri, kite sa. Non, dòmi m pa konn dòmi lakay li, m ta al fè yon kout dòmi. Kounye a la, m ale, m al chèche yon bagay nan men Zòbòt. Yon 100 goud, m al dè nan men ni. Epi, Zòbòt tèlman wont pou l ban m 100 goud la. E mwen menm m nan nesesite 100 goud la, m al chèche 100 goud la nan men ni pou m pote ba ou pou w ka òganize w. Epi lè m gade m wè Zòbòt ki di, Lina, 100 goud, m pa gen pwoblèm 100 goud ansanm avèk ou non. M ap prete w 200, konbyen? 500 dola. 2500 goud? 2500 goud. Li di, m ap prete w, wi, m ap prete w 2500 goud pou ka bay Tizou, pou Tizou òganize li toujou avèk ti komès lan ann atandan. M tèlman sezi gade, men m rete konsa, m ap loure kay Zòbòt la. M ap loure, m ap loure konsa. M ap loure, m ap loure, m ap loure, m ap loure. M sezi wi. Sa ou loure, ou loure. Bondye fè nou pa t konn gen anyen a mant Zòbòt. Nou pa konn gen anyen avè l. Se Bondye fè m pa t janm te gen pwoblèm ansanm avè Zòbòt non. Ah, men matant, Ayisyen manje, manje bliye. Kisa m te konn gen a Zòbòt Dema? Ebyen, poutèt kòb gaz sa, poutèt gaz sa, bègòm te vin pran kredi a. E pa de jou bon, ou nou te ba li. Non, bagay sa pase lontan. Wi. Kounye a, bagay kounye a k ap pale. Mwen m pa janm joure mwen Zòbòt. Epi e pa joure m te joure l non, Dema. M pa t joure l. Wi, ou pa joure l non. Non, m pa t joure l. Ou te pale avè l di. Li, Dema kite m pale wi. Ou toujou ap rabat moun ou menm. Epi m fini. Epi deplase la. Deplase la. Ou toujou ap pran nan bouch moun pou al bay deyò. Deplase. E kounye a la, sa w ap fè la, w ap kòmanse òganize ou ansanm avèk ti komès la, epi annatandan, pou m wè sa m a jwenn plis, pou komès la ka ogmante. Depi kounye a m al achte a? Wi. Depi kounye a ou ka ale wi. Men ti Chèlbè ap kriye anndan wi, sa l gen ou poko ba l manje? Tout lajounen. Ou konnen bagay pa fasil nan m ap di w la menm. Oh, bagay tout bon? Se jodi a m ap kite zòn nan, m prale demen se m gen vòl 8 è, men ou konnen m pa ka ale pou m pa di w sa menm. Oh! Epi m ap konseye w tou papa, afè fè medam yo pran w pou gwo vant lan papa, fò yo tire l nan ou. Monchè, ou te gentan fin pale avè m, monchè. Se moun ki pa konn sa yo vle, men. Monchè, monchè, men, monchè, kòm ou prale, men, chèt, men, nou te gen pou m te ba w achte kèk bagay pou mwen, kòm ou. Ah, n ap gentan pale, n ap gentan pale. An bon, ok, pa gen pwoblèm. Dakò, men. Mesye, gad vire ale vre, mesye. Zòbòt, kòman w ye? Men mal non. Ou konnen, m ap fè yon ti deplase kite peyi a. E demen si m gen vòl nan 8 è, 8 è di maten. E m pa konnen si w wè Michou pou mwen di l m kite peyi a, m pa konnen ap gon tan ankò nan vre, sa ye pou mwen. Mezanmi, konsa menm? Ebyen m ap di Michou sa. M swete w pran swen tèt ou. Wi, mèsi bokou. Ebyen oke. Mezanmi wo, moun yo pa vle rete Ayiti non. Eey, tout jou nou tande moun yo ap pati, yo pral nan peyi blan. Blan mele Ayiti. Oh, ou bèk ala wè sa w gen yon tèt ou cho konsa la. Jera m bezwen la wi, men yo di m konsa l pa ase la. E pa Jera? Wi. Kounye a la m kontre ansanm avèk Jera, sa w gen, sa w fè Jera? M bezwen li ijan, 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 ijan. On bagay m genyen la m pa ale avè l wi. Oh oh, m apèn kontre Jera la, Jera di m demen maten a 8 è l ap pran vòl. Kisa? Mwen pa konn koze moun non, konnen bagay depi wè l pa di w sa, m pa bezwen di w li sèke w pa konnen. Jera di w demen maten la l ap pran vòl. Demen maten a 8 è l ap pran vòl, li prese l prese li di m ma di Michou sa pou li, li pati li kite peyi a. Kilè w kwaze avè l la la? Kounye a la pandan m ap mache nan wout la la, kounye a la devan la wi. Enben, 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 enben. An men sa w genyen a Jera? Talè, talè, talè m pral kote w. Oh oh e pa kalabwa pou ou. Sa m ye la? Monchè, jan m t ap di w la, Oslè, nèg gen pwoblèm menn. Ou konnen m te avèk tifi, bon, m toujou avè l, m toujou nan kay la kot Lina. Monchè, tèlman nèg pran imilyasyon, menn, monchè, m kòmanse wont atò, menn. M kòmanse wont, kounye a la, m bezwen kite kay la, menn. M bezwen kite kay kot Lina, men m pa kwè ki lòt kote pou m ale. Non, ou ka vin abite la, se moun yo te nan kay la la, yo deplase, yo ka fè nenpòt 5 an deyò, 10 an, ou ka tounen nan kay la la. Pa di m, moun yo gentan ale? Wi, yo gentan ale. Ou kwè, Oslè? Yo gentan ale. Yo ka fè nenpòt 5 an, 10 an tou. Wi, wi, te gen moun ki te di m sa, m pa kwè. Yo ale vrèman. Mesye, enben, sa pou m ta fè menm? Tounen vin nan kay la. Monchè, m byen kontan menn. M te fè yon ti pale avè w menn, ou tou konseye m fè sa menn. Ou okouran Oslè menn, chak jou m wè w ou pa janm di m sa menn. Ou konn tout bagay menn, ou pa janm di m sa menn. Sou sa ansanm avè m. Ah monchè, ah monchè, ou te ka di m sa byen lontan monchè, m pa t ap gentan pran tout imilyasyon sa yo nan men Lina monchè. Eben monchè Oslè, mèsi anpil menn. Enben al fè travay ou non menn. N ap pale menn. Ok baz. W ap achte de bag? Mwen ta pran kòb la? Oh, cheri, poukisa kòb chire sa yo ka pa vle pran wi? Depi maten m ap pwomennen m poko vann ou ban m kòb chire sa a. Ou wè ou vann fab la? 10 goud, demi gode. Pou 10 goud. Ban mwen yon gode. Oh, e ta non. Klowòks sa a gentan fini, Digo m gen. Sa ap 4 dola? Ti zo bòs. Ou wè misye m pale a? Bon kote misye ap manje kann sa l ap lage po sa la? Ou pa ka manje po yo tou menm? Ka marenn ou m ye, ka marenn ou. Tenten mesye, kot Tizou? Oh, Dema? Apa vaz anba, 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 anba tab? Ki bò nou wè bagay sa mesye? Kijan nou fè enpwòp konsa bò isi a? Oh! Bon mwen si m gon moun vin kote m la. Kote misye soti li menm? Mwen si m gon moun. Pran kann nan ou di m wap vini e ou vin lakay ou avèl. Eben, eben, fòs li e pa sa pou. Bon ou vin lakay ou avèl kounye a wap vin di sa. Li te long, li te long. Li te long. Oh, misye la fè manje ladann nou di li te long. Men bon ba m nan non. Yo, ou pa wè moun ap pale? M tou deja pa gen bèl lè avè nou deja. M tou deja pa gen bèl lè avè nou. Bon, yo, ki fè pran kann sa ou la? Eben, kòman ou menm? W ap bat moun isi a, kay sa kay pa w li ye? Madan! Pou nèg pran po kann konsa, konsa ou pran nou lage l atè a la. Men, pa manje. Nou fè malpwòp konsa bò isi a nou menm. Madan! Ou wè? Pou kay pou moun enpwòp konsa. Ou wè li? Ou wè, èske ou wè? Èske ou wè? Li vini m pa konn kote l sòti. Li vini vin anmède moun isi a. Ou wè l ap pouse m, l ap. Bagay la pran yon lòt dimansyon kounya la. Ou wè l ap pouse m? E pa lòt dimansyon n pran, Manmi Lina. Si m gon moun k ap vin kote m, si m gon zanmi k ap vin kote m la. Depi kilè te gen moun konsa? Oh! Konsa pou chèlbè ap trete m enpwòp lakay mwen an? E pa sa, bon, gade lè l ye. Si nou leve nou. Ey, li di m al, li di m al lakay mwen, li di m al lakay mwen. Sou do li ye la pou l al lakay li a. Bon, mwen pa gen bèl lè avèk nèg sa yo, mwen pa vle wè yo, E pa kay zanmi m vini, e pou fè m ale, e pou fè m ale. Vini, wi. E pou fè m ale. Bon, Konsa w gran la, konsa w pouse yon sèl pouse bò isi a la. Men si. Si Dema la, Dema la, Dema la, Tizou la, poukisa nou pa netwaye? Bon, kounya la, jan Dema ap lage so atè a la, si ti Chèlbè soti la. Ou pa ka netwaye tou? Kisa w ye timoun bò isi a la? Si ti Chèlbè soti la, kounya l pral pran po kann pou l ap met nan bouch li. Enben, Chèlbè pran kay sa a nan men nou. Li pran kay la nan men nou. Gad yon rido. E pa dat rido sa fè prèske yon mwa. Nou. Oh, sa rido m gen? Kisa rido a gen Chèlbè? Bon, sa se twòp atò, padon. M ap fout ou deyò bò isit la. Wi, men, deyò. Oh, sa se twòp atò. M ap wè kote w al rete. M ap wè kote w al rete. Oh. E ap met Chèlbè deyò. Bagay sa pran lòt. Oh, mwen. Ay, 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 ay. Sonje m pale nou. E w ap kale jete w la gwen ap ban kou, ap ban kou, mama kite vini. Mete w deyò lakay mwen, mete w deyò. Sòti ale, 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 mete w deyò. Ou depase, ou frekan twòp. Ou frekan twòp, ale, mete w deyò. Ay pran respè, ay pran respè, ay pran respè. M pa gen, m pa gen, m pa gen, m pa gen, m pa gen pwoblèm. M pa bezwen bò isi a. Gade. Ay pran respè, ay pran respè. Matant mwen dega. Ay pran respè matant. Kote l te jwenn li, e pa de grenn sa yo l te genyen. Manman se vann l ap di m vann wi. Mama! De grenn sa yo l te genyen wi. L ap fè sa sot la m te gen rad pase l wi. Kote l te jwenn yo, e pa de grenn sa yo l genyen. M pa, M gen nenpòt uit, m gen nenpòt uit. Sa w gen la Chèlbè, nan kisa w ye la? Pa janm pa nan sa isi a. M pa ka vin la pou Chèlbè vini la, vin di o wi, o rido nan pòt depi yon mwa, o vaz anba tab, o gad jan la sal, gad sesi gad se lòt, o mwen pwòp, mwen la konn mwen kwè Ti Chèlbè gentan prale kounya la pou, pou, pou. Non, men si l di sa, sa se yon bon bagay pou nou. An? Ou asepte l ap trete men pwòp? E pwòp wi li di. E pa, e pa, e pa, Ti Chèlbè, wi, Ti Chèlbè kite granmoun wi, Ti Chèlbè kite granmoun wi pou l ap manje sa, l ap manje. Ebyen sa, e ban m di w, sa Ti Chèlbè gen tou l pa ka manje tou. Apa, apa li pati, apa li pati. Ey, ti erè, ti erè, kote papa l li Ale, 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 ale. Tande, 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 m pa gen pwoblèm, tande, m pa gen pwoblèm, m ap kite bò isi a. Men pitit mwen, m ap vin dèyè l wi. M konnen nan mizè m ap kite l la, m ap vin pran l wi. Bon, mwen pa konprann sa k pase. Nan mizè w ap kite l? Pitit mwen nan mizè m ap kite l, m ap vin chèche l. M ap vin pran l. E mwen menm, wè m tou di w sa, Lina, ou gen pou wè m. Ou regrèt? Ou gen pou wè m. Ou regrèt manje yo? Kisa w te gen lakay ou, Lina? Ou regrèt manje yo? Kisa w te gen lakay ou? Kisa w te gen lakay ou?